guys, welcome to Telly Channel. Guess what? Jodi a m pote yon sipriz pou nou. Sipriz m pote pou nou an, m pral montre nou kijan pou nou fè yon bon kremas ayisyen. Men engredyan ou pral bezwen. Sik blan, lèt bèf, kokoye, sitwon, miskad, w ap bezwen esans blan, esans vani, epi w ap bezwen lèt Nestle, lèt kanasyon, poud kanèl. Ou konnen, nan fè kremas, fòk ou mete tafya ladan. M ap itilize Bacardi, epi m ap itilize alkòl blan ki se 1 vè klè. Ann swiv ansanm avèk mwen, mwen pral blende kokoye a, n a retounen talè. Kounye a la, m ap ajoute sik la nan lèt lan. Epi lè m fin ajoute sik sa, epi mwen pral brase li. Yon sèl bagay, lè w ap brase kremas la, ou sipoze brase li yon sèl bò. Kounye a w ap brase li. Lè w ap brase li, make sure ke lè w ap brase li ke sik la byen, byen, byen fonn ladan. Kounye a la, sa se kokoye a, m sot blende ansanm avèk lèt bèf la. Kounye a la, mwen ap koule li pou m mete kote te gen sik la. Make sure ke lè w ap fè kremas ou, piga li melanje avèk okenn dlo. Kounye a la, w ap brase li byen, byen, byen brase li pou jiskaske sik la fonn nan lèt la. Lè w fin byen brase li, kounye a la, w ap ajoute yon ti poud kanèl ladan l. Epi w ap brase li. Lè w fin brase li, kounye a la, ou pral graje sitwon an pou w ka pran jès lan ladan l. Kounye a la, mwen pral graje miskad la, mwen pran 3 grenn miskad, mwen pral graje li pou m mete ladan. Kounye a la, ou pral ajoute lèt Nestle a ladan. Fin anvan w brase li, make sure ke ou mete tout Nestle a nèt nèt ladan li anvan w brase li. Chèf Telly, dat m ap brase la, poukisa ou pa janm di m stop? Ok, rezon ki fè w ap pede brase kremas la, se pou sik la ka fonn ladan li. Depi sik la pa fonn ladan li, ou jis kite li konsa, lè moun ap bwè li, l ap santi sik la anba lang li. E kounye a la, nou prale ajoute lèt kanasyon ladan. Ok. Pandan w ap mete a, m ka brase? Ok. Kremas lakay. Kounye a la, li pral brase pou li byen, byen, byen brase li pou tout kremas la nèt ka jwenn ansanm avèk lèt kanasyon. Ok. Ann kontinye brase. Se brase n ap brase. Poukisa w ajoute sa ladan? Pa gen kremas san tafya. Si yon kremas ou fè li san tafya, sa se dlo sikre w ap bwè. Ah wi. San kremas, pa gen tafya. Ok. Poukisa ou ajoute yon lòt alkòl? Ok, mwen ajoute yon lòt paske Bacardi a pou l fè kremas la gou. Men lè w ajoute alkòl blan, se li menm ki pou fè kremas la vini près. Pou li ba li bon gou. Ok. Chèf Terry, m panse kremas lan fini kounye a, pa vre? Non, kremas la poko fini, paske mwen poko ajoute esans blan ansanm avèk esans vaniy. Epi, avèk sitwon. Paske se de bagay, esans vaniy ansanm avèk esans blan ki pral koz li gen bon gou. E anplis, lè m fin ajoute sitwon an ladan li, li pral koz li ramase kremas la. E li pral fè l sere kò l la. Ok, nan bokit la. Ok, m konprann. Kounye a la, mwen ap ajoute nan esans vaniy an. Sa se esans vaniy an. Epi mwen ap ajoute nan esans blan. Ok, kounye a la, nou ap brase li byen, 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 byen brase. Pou esans la rantre ladan. Pou esans la ka byen, byen, byen antre ladan li. Epi, an menm tan tou, mwen prale koule sitwon. Ok. Koule, brase, brase, brase. M santi l ap rale anba menm. Chèf Terly, jan m ap gad la, m wè kremas la li trè kreme, epi m wè li trè epè. Èske kremas la fini kounye a? Kounye a la, nou fini ansanm avèk kremas la. Si w vle, si yon moun ta vle bwè, li ka bwè. Epi an menm tou, m ap di w sa, ou menm ki ta bezwen yon bon, ou menm ki ta bezwen bwè yon bon kremas, ou gen dwa kontakte Terly an Pwodui ki nan nimewo ki se 929 322 49 65. Nou gen chiktay, nou gen tout bagay nèt. Si w bezwen manje yon bon bagay ayisyen, rele nou oubyen ou gen dwa ekri mwen pou ou plase kòmann ou an. Avèk Terly Pwodui.